Hello. Jodi a m vin pale yon ti sijè vrèman enpòtan ansanm avèk nou. Nou ta renmen konn ki sijè? M ap panse, m ap di poukisa nou menm nwa, ras nwa, nou pa ka viv ansanm. Mwen ta renmen konnen poukisa. Paske m wè, tank il saji de nwa, se yon maladi nou genyen ki konsa. Nwa pa ka viv ansanm avèk nwa parèy li. E tandiske blan an li menm, menm si yo konn gen pwoblèm, yo viv ansanm. Lè nwa wè yon nwa parèy li, se tankou se yon gwo dyab li rankontre. M pa ka konprann sa. Lè nwa a gen yon biznis, lòt nwa a vini, li antre ladan li, pa gen bonjou. Moun nan gentan move sou ou, li gentan prèt pou l eklate. Li pa resevwa w byen. E tandiske lè yon blan vini nan biznis li, li konn kijan pou l resevwa l. Sa sa vle di sa? Mwen m panse se yon rezon ki fè nou nan eta nou ye a. Nou pa apresye koulè nou youn, epi nou pa apresye nwa parèy nou. Se yon rezon ki fè nou nan sa nou ye la kounye a la. Se yon bagay m ap chache konprann, m pa ka konprann. Lè blan wè ou, ou menm ki nwa, li salye w. Si w tonbe la, premyè moun k ap kouri leve w, se li menm. Men se yon kesyon de mantal, se yon kesyon de fason nou panse, se yon kesyon de fason nou leve. M ta renmen konn ki pwoblèm ki koz sa. Oubyen se yon kesyon de jeneral nou gen yon pakèt pwoblèm nan nou menm, nou pa ka rezoud. Oh. Hey, se yon bagay m pa fouti konprann. Moun nan fè biznis lan, you welcome. Ou pa konn sa moun nan blan ta ba ou. Kit ou t achte, kit ou pa t achte, moun nan resevwa w byen. Lè w vini nan biznis ayisyen an, oubyen nan biznis moun nwa a, pou m ka jeneralize ka a, pou m pa di se sèl ayisyen, nan biznis moun nwa a, li pa resevwa w byen. L ap rape w. Si w ta gen malè menm pa achte, sa vle di w ap pase yon move jounen. W ap pase yon move jounen. Li pa la pou l ba w enfòmasyon. Li pa la pou l ba w anyen. Mwen pa ka konprann kijan nou fè konsa menm, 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 menm. Si se yon kesyon de edikasyon, si se yon kesyon de mantalite, si se yon kesyon pa respekte moun, konn gen sa tou. Nou menm le pli souvan nou menm pèp nwa, nou gen yon pwoblèm respè. Nou pa respekte moun pou 5 kòb. Nou pa respekte moun pou 5 kòb, 5 kòb. Fò n respekte moun. Nou pa konn moun nan. Nou oblije respekte l. Nou pa konn moun nan ni anpil. Men menm si nou te konnen l, bon se lè sa pou nou ta ba l plis respè. Nou pa respekte moun nan, nou di moun nan sa nou vle, sa ki sot nan bouch nou, nou pa bezwen konnen li, sa moun nan te ye, li pa bon. Li pa bon. Oh. Nou konnen chak moun bezwen yon moun. Chak moun bezwen yon moun nan lavi a. Ou bezwen yon moun ki pou moutre w kijan pou fè lajan. Ou bezwen yon zanmi, lè w tande vwa l, ou santi w byen. Ou santi w byen, ou bezwen yon moun ki pou ba w konsèy. Chak moun bezwen yon moun nan lavi a. Li pa t ap janm ka bon konsa, ou t ap rete konsa w san sans, ou pa gon zanmi, ou pa gen anyen, ou pa gon moun ou ka pale, ou pa gon moun ou ka fè konfyans, malgre Bondye di pa fè moun konfyans, men nou chak bezwen yon moun pou nou repoze sou li. Si w gon zanmi w, ou konnen ke li toujou se yon moun, li toujou vle gen rezon lè l ap pale, men w konnen moun sa ranpli yon pakèt bagay nan lavi w, moun sa se yon bon zanmi li ye pou ou, yon bon moun li ye, yon bon fanmi li ye pou ou. Epi lè l ap pale, li menm se sèl sa, se li menm ki pou gen rezon, li pa janm gen tò, li pa janm bagay. Men sa w bezwen replike ansanm avè l fè? Sa w bezwen replike ansanm avè l? Ok, fine. M konnen w toujou gen rezon, w gen rezon. Nou pa bezwen al gate, le pli souvan pafwa se nou menm ki fè nou pa ka viv len avèk lòt. Nou pa bezwen al gate amitye avèk moun nan poutèt nou konnen ke sou tèl pwen, lè l ap pale, se li menm ki gen rezon. Se li k toujou vle pou l gen rezon, ok, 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 that's fine, you always right. That's it. Epi amitye a kontinye. Ou pral korije moun nan, w ap di moun nan l pa gen dwa di sa, ou pa gen dwa, poukisa w korije l la? Poukisa w bezwen korije l la? Poukisa w ap goumen avè l la? M pa wè poukisa w ap goumen avèk moun nan non. Le pli souvan se konsa nou pa gen yon moun nan vi nou, nou pa gen yon zanmi, nou pa gen yon moun, nou pa gen okenn moun nou ka fè konfyans. Moun nan bon pou nou, li bon sou tout domèn. Alèk ke moun nan li menm gen de seri de bagay, se li menm ki toujou konnen, se li menm ki toujou gen rezon. Epi kounya la pou w ap fight for that. Really? Oh. De seri de bagay m pa ka konprann. De seri de bagay m ap eseye konprann, men m pa janm ka fin konprann yo. Ou konprann? Nou toujou bezwen moun. N ap toujou bezwen moun nan lavi nou. Fò nou eseye pou nou viv ansanm. Fò n eseye pou nou viv ansanm. Sa vle di nou youn pa ka pa vle wè lòt konsa. Nou tout, nou youn pa vle wè lòt. Lè blan konnen yon bagay, li konnen pou tout moun. Tout moun, li konnen pou tout moun. Men lè se nou menm nwa ki konnen yon bagay, nou konnen pou nou menm sèl. Really? Sa vle di se pwopriyete prive nou li ye. Oh, se mwen, se mwen t al chèche l, se mwen t al lekòl, se mwen te this, se mwen te that. Se youn nan rezon nou pa ka avanse. Nou pa ka avanse, nou konnen l pou nou menm sèl. Lòt nasyon ouvè kè li pou l bay enfòmasyon. Lòt nasyon ouvri kè l pou l di kijan l fè moute, kijan l fè rive la. Se pa nou menm Ayisyen. Nou p ap fè sa. Mwen m ladann tou. M pa retire tèt mwen. Nou p ap fè sa. Nou konn yon kote la, y ap ayè yon moun la a nenpòt 20 dola oubyen konbyen l te ye a. Nou p ap di l. Pafwa tou, lè sa konn rive, se nou menm tout konn koz sa wi. Pafwa lè moun nan konnen kote a li mennen w, premyè moun ou fè fayè se li menm. Da. Si tèlman nou pa bon. Premyè moun ou fè fayè, se moun ki te mennen w kote a. Premyè moun w ap bay tripotay, w ap bay bòs sou li, se moun ki te mennen w kote a. Men fò n chanje mantalite nou. Yon sèl bagay nou fè pi byen, kritike, nou kritike, kritike chak jou. Nou pa janm di moun nan, ba l yon bèl ti mo oubyen yon mo de rekonfò, yon mo de kouraj, bagay sa yo. Nou toujou ap kritike, kritike. Sa k pa bon yo se li menm nou ranmase. Li pa bon. Li pa bon konsa, li pa ka bon, sa k pa bon yo se li menm sèlman n ap ranmase. E sa k bon yo menm, sa nou fè avè yo? Sa nou fè avè yo? Paske m konnen Labib di lè w ap pral di yon bagay, fò w bwase lang ou anndan bouch ou sèt fwa. Lè w pral di yon bagay, fò w bwase lang ou anndan bouch ou sèt fwa pou pa di nenpòt bagay. Men nou wè si nou te konn li oubyen te konn fè de lekti, nou t ap konn anpil bagay wi. Nou t ap konn anpil. Kò nou pa ba yo valè tou. Menm si nou te konn fè yo, nou pa t ap memorize yo. Nou pa t ap memorize yo. Oh. S on maladi wi. Pou mwen menm mwen s on maladi moun nwa genyen. S on maladi. Pase dènyèman mwen rive Miami. Lè m rive, m antre nan yon store, yon store moun nwa, ayisyen. Depi nan pòt la, tout moun yo move. Mezanmi woy. Depi nan pòt la, tout moun yo move. M pa gen pwoblèm avèk moun, m pa fache avèk moun, tout moun move. Oh, konsa menm? Moun nan ap vann ou bagay la, se kòmsi li pa vle vann ou l. Li pa vle vann ou. Moun nan ap fè yon biznis, l ap fè, l ap fè pwomosyon pou biznis lan, l ap di moun fè pwomosyon pou biznis lan. Lè w rele moun nan, moun nan pa disponib. Ou tèks moun nan, moun nan pa ka di w anyen de biznis lan, li pa menm gen tan pou l pale avè w. Men kòman nou vle pou nou reyisi nan biznis nou? Kòman nou vle? Mwen te gen dwa gon biznis la. Kliyan an vle se avè m pou l pale. Kèlkelanswa m te gen moun ki t ap travay pou mwen, kliyan di m bezwen pale avèk madam nan, m bezwen pale avèk mèt biznis lan. Li te gen dwa se mwen l vle pale. Se pou w kreye yon fason pou m pale ansanm avè w. Ou pa konn sa m pral di w. Se yon biznis w ap jere. Fò m ka jwenn ou pou m pale avè w. Ou pa wè isit depi moun nan di m bezwen, I need a manager. Tout tèt moun cho. E w pa ka pa ba l manager a non, ou pa ka pa ba li l non. Ou pa konn sa l pral di l. Li la pou sa. Moun nan ap fè biznis lan, li pa disponib pou ou. Moun nan ap fè biznis lan, li pa ka ba w enfòmasyon. Moun nan ap fè biznis lan, l ap rape w. Mezanmi, nou gen yon pakèt pwoblèm. Men si nou pa mete tèt nou la pou nou panse, pou nou wè nou gen pwoblèm, nou pa gen konsyans, pou nou wè se nou menm ki koz de seri de bagay pa ka fèt, pa ka mache. N ap gen yon pakèt, bon, nou gen lè ap mouri konsa wi. Jezi gen lè ap tounen, l ap vin jwenn nou konsa. Oh. Li pa ka konsa. Lè kliyan son wa. Kliyan se wa nan biznis. Se pou prè pou kritik, se pou prè pou tout bagay, pou ka chanje biznis ou. Pou ka fè biznis ou avanse, se pou toujou met yon bwat, yon ti bwat la make pou kritik. Pou sa yo fè ki pa bon, pou sa yo wè ki pa bon. Nou vin nan, gen pwoblèm nou ankò, nou vin nan gwo peyi, nou still toujou rete menm jan. Malgre nou wè ki jan moun ap viv isit, nou still toujou rete menm jan, anyen pa chanje. Anyen pa chanje. Se tankou son tapi nou ye. Yo voye dlo a sou nou, li pa antre, li pa fè anyen. Men kilè n ap chanje? Si nou pa ka pran konsyans, piga moun di nou anyen, piga moun di nou sa nou fè a, li pa bon, piga moun fè nou wè okenn rezon, kijan n ap chanje la menm? Kijan n ap chanje? Se nou k toujou gen rezon, se pa nou ki toujou pi bon. Kijan n ap chanje? Lòt la mete tèt ansanm avèk lòt la l fon biznis. De mete ansanm, twa mete ansanm, kat mete ansanm. Lè blan ap pèdi, li pa pèdi kòb, li pa pèdi tout kòb li. Kijan blan fè biznis li menm? Li vann ou yon ti pati nan biznis li a. Li te mèt te pou 10, pou 20, pou 15, pou 30, pou 50, pou 10 mil. Sa w ka pran, li vann ou yon ti pati nan biznis li a. Li vann ou yon pati nan biznis li a. Li fè benefis, ou fè benefis tou. Li pèdi, ou pèdi tou. Bagay yo e konsa yo ye. Si w pa gen kè, ou pa fè biznis. Se konsa yo ye. Men nou menm kisa nou fè? Se sa fè nou pa janm ka gon gwo antrepriz, nou pa janm ka gon bagay ki gen non ayisyen sou li. Lè n ap fè bagay la, nou fè l tikal pa tikal. Tikal pa tikal, nou p ap envite moun, nou p ap envite anyen, lè fini tou nou pa gen, nou sitèlman pa serye tou. Nou pa serye. Lè nou pran kòb moun nan, moun nan konnen ke li pral envesti nan bagay, e rete l rete bagay kraze oubyen whatever sa t pase a oubyen bagay la pa fèt ankò, epi nou sòti pou nou kale moun nan mete sou li. Si moun nan betize, n ap bat li mete sou li. Men mezanmi fò nou chanje fizi nou depòl. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Humm? Li pa ka konsa. Kilè n ap chanje menm? Kilè ap gon lòt chanjman? Nou vini bon lòt bagay ankò. Nou vini isit. Depi nan èpòt la nou konfòme nou. Depi nan èpòt ayisyen an nou konfòme nou. E moute avyon menm pi mal. Lè nou rive nan èpòt isit, frekan pou nou ta frekan. Nou ta gon sachè nan men nou pou nou ta di n ap lage l atè. Nou p ap fè l. Nou rive Ayiti, bwat jina nan men nou, bwat bagay, m dakò vrèman vre. Sa vle di yo pa fè travay yo, pa gen poubèl, pa gen de seri de bagay pou lage fatra. Men w gon valiz nan men w. Mache a yon sachè. Mache a, lè fini ou nan yon machin tou. Bon menm si w pa t nan machin. Bondye ba w de men, kenbe l nan men w. Men si nou youn pa fè ladiferans, si nou tout fè l menm jan, bagay la p ap chanje. Fò youn asepte pou l kòmanse chanje fason ke yo ye a, epi lòt la ap swiv li, lòt la ap swiv li, lòt la ap swiv li. E konsa pou bagay la ye. Kenbe l nan men w. Kenbe l nan men w pou lè w rive. Lakay ou. Jete l nan poubèl la, menm si w te wè lòt ap desann vit machin, voye pa w, voye pa w, ou menm pa w la kenbe l nan men w, fè w diferans. Fè w gran diferans. Si te gen konbyen moun ki te konn fè diferans konsa, peyi a pa t ap konn jan l ye a. Se yon kesyon de mantalite, se yon kesyon de konsyans. Se yon kesyon de konsyans. M konn tande yo di depi moun pa gen konsyans, ou gentan mouri deja. Paske se konsyans nan lè w fè yon bagay, ou fè yon bagay ki pa bon, epi konsyans ou di, wouch, sa m fè la mezanmi? Sa m fè a pa bon non. Sa m fè a pa bon non. Men depi w wè w fè yon bagay, konsyans ou pa di w anyen, ou mouri. Anyen pa di w anyen, ou mouri. Mwen sa fè m mal pou timoun yo k ap vini demen an. Se pou yo sa fè m mal. Paske nou menm nou deja, nou deja planifye nou pou nou ale konsa. E m konnen jan nou bay timoun yo edikasyon se konsa l pral ye. Sa fè m mal. Oh. Chak moun bezwen yon moun, mezanmi fò nou chanje fizi nou depòl. Fò nou fè bagay yon lòt fason. Yo pa ka ret konsa. Nou vwayaje, nou wè. Mezanmi. Oh. Nou bezwen moun, nou bezwen moun nan lavi nou. Nou bezwen pwogrese. Fòk nou pwogrese. Nou pa ka rete konsa san nou pa pwogrese. Si nou pa pwogrese ki kote n ap rive? Si nou pa pwogrese ki kote nou prale? Si nou pa nou met tèt nou ansanm. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm. Pou nou konstwi peyi nou. Pou nou fè yon lòt peyi. Ooh, yon sèl bagay. M swete ti videyo sa a, li rive kote moun pou l rive. Ou menm ki tande ti videyo sa a, pataje l. Fè l rive kote moun pou l rive. Paske gen moun ki bezwen tande ti konsèy sa yo. Lè moun nan tande li, Bondye ka pale nan kè li, li chanje. Ou konprann mwen? Fè l rive kote pou l rive. Ebyen ok. N ap pale, pòte nou byen. Tcha tchaw!